tèks mesaj. Lè Wendy gad telefòn li, li di King nan, m dèyè do w sou podyòm nan wi. E lè Wendy gade nan tèks mesaj la, l wè se Krisla, bandi, Tibwa. Lè Wendy pran ti poz, lè Wendy vire dèyè a, l wè 3 bòyd, bèl inifòm bòyd yo a radyo kominikasyon yo, ak gwo zam fann fwa sou devan lestomak yo bò la yo. Epi Wendy wè 3 bòyd akonpanye de Krisla. E Krisla di Wendy, sekirite w garanti tonton. Trouble Boy. Nèg yo toujou ap di se Trouble Boy ki touye, ki te vle touye Wendy oubyen ki fè maji dèyè Wendy. Manti! E pa ni Trouble Boy, e pa ni Roody Roodboy, e pa ni Baky. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, bandi Krisla di Wendy, le rappeur, li di monchè, n ap jere sekirite w lè w mèt tèt frèt nou menm nou dèyè a. E Wendy pa t envite moun sa yo vin nan afè l ditou, ditou, ditou. On lè Wendy lakay li, o nivo de Petyonvil, Wendy ap viv avèk Chichi nan menm kay. Matant Chichi ki se on manbo vin kay Wendy, vin kay Chichi, sètadi y ap viv ansanm. E matant lan tou vini avèk gang Krisla. Bon m pa nan mizik, kote m jwenn dosye sa yo? M pa menm nan mizik menm. Fò m di nou, Wendy te toujou ap pran presyon nan men Krisla pou l fè spòt pou Palè Nasyonal, pou l fè spòt pou gouvèneman an. Misye pa t janm dakò. Tout lè te gen peyi lòk la. Sonje sa m di nou. Tout lè te gen peyi lòk la. Tout lè te gen peyi lòk. M di nou m pa janm deplase m nan chanm karantèn mwen, m an izolman la depi ke mwen sot Florida. L ap fini madi. Nèg ki di m ke lè m fini an l ap, e paske m malad sa k fè m anndan toujou kou m soti m ap, l ap touye m nan. Di Carel pèd lajan sa a, si l ap ba w li w ap pèdi l. Morvan John Colem k ap mouri. Erè w ap fè. Mesaj ou kopye la a, tou lè 2 mesaj yo, tou lè 2 kopye la a pou w al jwenn GRC, Gendarmerie Royale du Canada. E m ap desann, kou avyon kòmanse vole la, m ap desann Ayiti. Dcpj dirèk. Si w bezwen touye m, tann mwen dcpj. Morvan John Colem alyas Pa pè pèsonn. Mesye, lè matant Chichi ki se madanm Wendy oubyen mennaj li a debake kay Wendy ki se mennaj, debake kay Wendy, kay sètadi kay nyès li ki se Chichi. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, Wendy te nan kay la jou sa. E chèf gang Tibwa ki rele Krisla t akonpanye madanm nan, t akonpanye matant Chichi a, yo vin wè Chichi. E si yo vin wè Chichi, yo tou vin wè Wendy tou. E te gen polisye ki akonpanye chèf gang Krisla, ki rele Krisla a, chèf gang Tibwa a, m pa konn si se polisye Boyd ki te la nan moman sa a. Men e polisye Boyd ki t avè l lè l t al nan pwogram Wendy san Wendy pa t envite l la. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, aprè chèf gang Krisla avèk polisye yo, avèk matant Chichi a sot nan kay la, Wendy poko janm byen. Depi jou sa Wendy gen pwoblèm, li santi l on jan toumante. Medam, mesye, depi ke gangan an, depi ke manbo a ki se matant Chichi, ak tout chèf gang Krisla ke li travay pou li, se li k manbo prensipal li, se li k mete pwen pou li, se li k fè tout bagay, al kay Wendy, san ke Wendy pa t konnen. Yo vin di yo vin wè nyès yo. Ok, ferme la porte chérie, je ferme la porte, je pars. San la permission de Wendy oubyen san Wendy pa t konnen ke. ke yo debake kay Wendy, yo vin wè nyès yo ki se Chichi, depi lè a, Wendy pèdi tout bon, tout konesans li. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, depi lè nèg moun sa yo soti nan kay la, Wendy gon ti, tankou ou wè lè w gen kay ou gon ti rigòl dlo ou gen dwa al vide, si w ap bagay, si w ap lave, ou vide dlo a, epi l pase, l al tonbe nan ravin kote pou l ale yo. Ebyen Wendy, pafwa li rete san pantalon, Wendy ap mache nan tout kay la, tout vwazinay ki ret nan kay yo anlè, yo rete yo di Wendy e pa konsa l te ye, Wendy gon pwoblèm, yo rele Chichi, yo di Chichi, Wendy gon pwoblèm, Chichi pa janm okipe yo. Wendy se mete gòl tòbèk li deyò, tout sak grenn li deyò, retire rad sou li, ap mache nan tout lakou a toutouni, ak gwo sak grenn li ap souke konsa, epi Wendy pa menm konprann sa. Gon lè Wendy fè 2 jou l ap dòmi nan ti rigòl dlo kote ke si w ap lave w vide nan kay la, Wendy ap dòmi ladan l fè 2 jou, epi Chichi menm pran machin Wendy, l ap sot nan lari, l pral fè makèt, li pral wè zanmi, epi l antre, lè l vini l wè Wendy, l pa okipe l. Se yon bon zanmi Wendy ki pa gen nouvèl Wendy ki soti nan Antiy yo, zòn ba yo kote Wendy te ye avan an. Epi l debake nan peyi Dayiti, li di fò l vin wè rapè a paske l pa gen nouvèl li depi yon semèn. Epi lè misye debake kay Wendy, misye vin jwenn Wendy toutouni, kouche nan vye dlo, nan vye dlo kote lè w fin lave w lage bagay la. Misye met 2 men nan tèt. Men avan, gon ton k rele Tchabobòl, lè l rele Wendy, l wè Wendy ap toumante paske Tchabobòl la se te zanmi Wendy l te ye tou, Baky. Yo rele Wendy, yo wè Wendy ap pale on jan, ebyen yo rele on pwomotè, on pwomotè entènasyonal, yo di pwomotè a konsa, monchè rele Wendy, paske m pa fin konprann Wendy, m ap pale a Wendy, m pa fin konprann li, langaj li toumante, monchè m konnen ou k ka pale avè l, epi pa pou pale avè l. Ebyen pwomotè a tout rele l rele l pa janm ka jwenn Wendy. E pwomotè a pral pale a Wendy jiskaske Wendy rive Lafrans. Zanmi an soti Guyane. Lè zanmi an soti Guyane, li fè koneksyon. John Dal, two debouy, arèt! Ok mon fils chéri, bon bagay. Epi Wendy pran telefòn li, zanmi Wendy a ki soti Guyane nan pran telefòn li, l rele manman an Lafrans, li fè koneksyon, epi li pale, li di pap kite peyi a san l pa tounen avèk Wendy. Se la misye mete rad sou misye, epi l pale avèk fanm nan. Epi tout lè w tande moun ap di w Chichi, fòk mwen chak moun ta gon Chichi nan vi yo, bullshit. Chichi a pa t fon pa avèk Wendy e l pa t ede Wendy nan anyen. M kwè e Gwadloup. Epi lè misye fin pran paspò Wendy, l fè tout, li pran tout bagay Wendy, l di l pap kite Wendy, manman Wendy bay presyon paske manman Wendy pa t janm konn sa k ap pase nan peyi a. Epi kounya manman Wendy di men voye pitit li ba li a Paris. Epi jèn gason zanmi Wendy a akonpanye Wendy nan èpòt la. Chichi gon sèl bagay lakay li, Wendy lè chak pwoblèm yo pran Wendy, Wendy pè tout moun, Wendy vyolan anfas tout moun, sèl Chichi a li dous pou l antre pou l al sou Chichi a, sèl Chichi a k pou di eyy epi pou Wendy a dousman tankou yon zonbi. Ebyen lè Wendy rapè sa rive nan èpòt entènasyonal, Wendy wè e nan lòt planèt li ye. Lè yo fin tcheke pou Wendy, Wendy ap pase kote y ap fè konsa y ap fè sekirite a, lè Wendy voye je l, Wendy wè nan èpòt la yon pakèt nèg ki konn a Krisla l wè nan èpòt la. Ki Krisla? Chèf bandi Krisla ki nan Tibwa ki t al lakay Chichi avèk matant lan ki se manbo ki se manbo ki se manbo k ap travay pou Krisla, chèf gang ke Palè Nasyonal ap finanse a. Èske nou tande sa m di nou an timoun? Wendy di lè ke l fin travèse sekirite a, lè l gade l wè anviwon kenpòt 5 nèg ki konn a chèf gang ki rele Krisla ki te nan èpòt la. E poutan sanble chèf gang yo se sa se vin èpòt la yo vini pou yo fè sa yo konnen pou Wendy pa t vwayaje. Epi lè Wendy rive lòt bò a, li bloke Chichi, ou nwè ki te nan èpòt la avè l ki t ap fè pòz, tou wè tout moun ap ekri, fòk chak moun ta gen chichi nan vo. Manti, poutan se matant Chichi ki t ap fini avèk Wendy. Wendy bloke Chichi, li bloke matant, li bloke Krisla, chèf gang Tibwa, li bloke tout pwòch Chichi, epi l kite ni machin ni, ni kay la, li kite tout bay Chichi nan peyi Dayiti. Menm on tè Wendy t achte nan Ayiti, li kite l fè Chichi kado l, li pa rantre ladan ankò. Wendy rive, li konvèti, e l di l pap moute sou sèn pou pyès vagabon. Aktyèlman la, misye gon albòm ki li gentan prepare l mete la. Misye gen pou l sòti albòm sa. E lè l soti l, se tout moun k ap moute sou entènèt pou achte albòm nan. E m mande nou tout 3600 moun sa yo k anba live mwen an, lè Wendy sot albòm sa, nou tout moute achte l pou nou sipòte misye. Paske misye pa gen anyen nan men l ankò. E ti dam nan. Sa k pi di Chichi arive fè pandan misye malad la, Chichi pran tout kòb kontra misye te genyen. Manzè pran tout kòb kontra Wendy, le rappeur qui était le plus populaire du pays à l'époque, e Chichi pran tout kòb kontra Wendy epi l mete sou kont li. Sètadi ke Chichi a nan peyi Dayiti, a nan moman menm mwen avè w n ap pale la, se youn nan pi gwo sòsyè, se youn nan pi gwo malfetè, se youn nan pi gwo dyab ki te akonpanye de matant li, ki manbo, ki t ap manje Wendy nan peyi a, ki t ap desonde Wendy nan peyi a. Poukisa? Poutèt ti machin, poutèt ti tè, poutèt ti kay. E Wendy fè fi, sètadi l abandone tout bagay sa yo ba yo. E lè Wendy gen chans pati, 2 semèn aprè, mari manman, mari manbo a, sètadi mari matant Chichi a pati al Lèzetazini Damerik, misye mouri tèt nwè, sètadi lanmò, e Wendy sove, epi kou a tounen nan bouda yo. Gen nèg k ap di, kot Morvan Kanza dosye sa? M konn Wendy pa pale. Wendy pa pale avè w, Wendy pa pale a X, Wendy pa pale a Y, Wendy pa pale a Z. Men le gran dosye, se l'affaire de Morvan John Colem. Ou konprann? Le gran dosye, se l'affaire de Morvan John Colem. Men si n te gon leta fò, nou te gon seri de bagay, dcpj t ap fè travay li, tout moun t ap fè travay yo. Tout nèg t ap respekte moun nan peyi a wi. Tout moun t ap respekte moun. Poukisa lè m kwaze avè yon Monreyalè, poukisa lè m kwaze avè yon Kebekwa m pa ka fè l nenpòt bagay? Poukisa lè w kwaze a fi isi, ou pa ka fè nenpòt bagay? Mwen lè m t Ayiti m te jènjan, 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 m te plen mo pou m sedui fanm wi. Poukisa tout mo sa yo ale m pa ka fè yo ankò isi? Se paske m vin nan yon sistèm, sistèm nan di atansyon, gen jan w pale dous, bagay sa yo, fanm nan ka di agrese w agrese l wi. Epi w chire, kounye a m tou pa jènjan ankò, m tou bliye tout mo, m tou pa, wè lè m al Ayiti, menm si m al Ayiti, moun konn di ti jènjan w desann w al Ayiti ou gen ti mennaj non. Kounye a si m al koze a fanm Ayiti a l ap konnen ke se paske m gen yon ti bagay ameriken nan pòch mwen, se paske m yon ti jan bagay m sot lòt bò, m vin eksplwate l. Tan sa m pito bay vag nèt, m rete m bwè gwòg mwen a patnè m yo, tout nèg mwen yo k nan 22èm, e tout patnè m yo nou rete nou bwè gwòg nou apre sa m al dòmi. Oubyen m al nan lanmè a gran frè m, n al trip, n al rilaks, aprè a m antre m al dòmi. M pa vle pou moun ap met nan tèt li se X oubyen Y ki fè w vi bezwen pou eksplwate l. Se e la nou ye. Se konsa Wendy, le rappeur haïtien le plus populaire du pays, m ka di l klè, paske ou mèt, on nèg te mèt di w, pa mwen Morvan John Colem m pa janm tande mizik, men Wendy, Wendy le rappeur, se li sèlman m te konn tande. Ou mèt te kan di w plis popilè ke X ou plis popilè ke ou, men se sèl nèg k antre Ayiti k pa gen pwomotè, ki pa gen pèsòn ki gid li, epi mizik li rive sou tout moun, epi pil nèg rayi l, paske li menm li se yon rapè Bondye voye, oubyen li se yon rapè ki gen chans, li antre yon kote san pwomotè, san yo pa ba l entèvyou nan radyo, tout nèg sou e aprè, e aprè w ap wè grenn nèg ap achte figi Wendy. Men nèg pa t janm bay Wendy pase, se Wendy ka rive sou piblik li pou kont li, ki fa fè l pou kont li, san l pa gen bòs. Malgre sa, ou wè, lè li vin Kanada, ou wè tout moun renmen l, ou wè, oubyen Etazini, tout moun renmen l, ou wè sa yo fè? Yo menm ankò, yo pot plent nan anbasad amerikèn, bay manti sou li pou yo blo l. Bann mafya.